Welcome to Tea Tuesday. My name is Markda Moslin, and today is a pleasure for me to be here with you guys. So normally, I usually decorate the whole apartment to be looking like fall as you look outside, and you can see the many different orange colors, brown, dark red, and all these colors. So I bring it back to life into the apartment. So today I'm wearing orange because I wanted to share my home decor with you. All this week I've been thinking about the word contentment. Contentment. Kontantman. Bon, bonjou ou bonswa. Sa depan de lè w ap gade videyo a. Se toujou yon plezi pou m rantre lakay ou. Yes, I wanna share de tout semèn nan. M ap panse de mo kontantman. Kontantman. Kisa kontantman ye? Definisyon kontantman se yon satisfaksyon ke ou jwenn nan bagay ki pa twò twò. Moun ka di bagay sa yo se gwo bagay, men lè w kontante ou kontantman, se pa nan gwo bagay, men ti bagay trè senp yo ou jwenn kontantman ladan yo. Gen anpil moun anvan yo kontante oubyen anvan yo kontante, se pou yo te gen tout lemond antye. Men gen moun ki pa konsa. Men se sèl Bondye ki ka fè w kontante avèk tout sa ke li ba ou, ou kontante avèk yo. Mwen pa vle di pou gen yon lespri pòv, paske gen moun ki di konsa lè w gen kontantman, kèkfwa ou vin gen yon lespri pòv. Men lè w gen kontantman, ou kontante avèk sa w genyen an, ou pa chèche pou wè si w pral fè vye bagay pou ka gen sa lòt moun genyen. Men w kontante avèk sa w genyen an. Paske se yon bagay ki ra pou jwenn moun pou yo kontante. E sa fè w wè anpil moun ap fè vye bagay, se paske yo poko janm ka jwenn kontantman. Men vrè kontantman an se nan Bondye. Jodi a, m ap montre nou kijan m te dekore apartment lan avèk koulè oranj, paske se nan fall nou ye. Nou ka wè sak zorye yo. Li di fall, fall. It's fall, y'all. It's fall, y'all. And then you see this one, H, home. And then it says, hello, pumpkin. And then this one is love. Always have to have love. So I'm gonna take a minute and I'm gonna show you the little bit, and then we're gonna drink apple cider. Nou pral bwè apple cider paske se drink sa yo bwè nan fall. Ou ka chofe l, ou ka fè l senp, ou ka bwè l glase. Ou ka chofe l oubyen ou ka bwè l glase. Eskize m, li trè bonè pou mwen, m ap fè videyo a e m on ti jan still poko fin reveye. So, nou pral montre w sa k nan kay la. Dakò. Men ti premye area sa, sa e vèsè m gen an ki di Tesalonisyen 5, vèsè 16, be joyful. En Tesalonisyen 5, vèsè 16, ki di pou toujou kontan. Epi sa ekri feeling thankful. All you need is love and pie. Feeling thankful. Okay, so this is how I decor this little area. I think it's very beautiful, don't you think so? All right, we're gonna move to another area. Okay, here I have the fall tree, and I have Hello Laugh, and then I have my sisters, and then I have Welcome Fall, and then it's Fall Blessing. Don't you want fall blessing? Yeah. Èske w pa bezwen benediksyon nan sezon fall la? Epi la, m pa tèlman fè twòp travay la. Sa gen ti mous travel la avè Bib la. Epi nou gen yon lòt ankò ki di Fall Blessing. Benediksyon otòn. Kounye a la, se la ke nou genyen. Nou gen mwen menm avèk Youyou. Nou gen With God, all things are possible. Men candle la bouche l. Epi nou gen ti area sa. Nou gen tout sa. So videyo a p ap twò long. So se sa. M ap soti pi lwen pou nou ka wè l. Ok, m pa konn si m ka agrandi l. Yeah, men m agrandi l pou nou. Ok? Se sa, se sa, se sa. Alright? Epi nou te la ankò. Nou wè ti foto sè m yo, avè m a manman m. Ti foto cartoon nou yo, m renmen l anpil. Yeah, so se konsa fall la ye. Se konsa fall la ye lakay mwen. So nou pral moutre w lòt area. Gen anpil moun ki konnen ke Thanksgiving is about just Halloween and all this nonsense, which is not true. We're in the month of November, it's a month of harvest. Rekòlt. Se rekòlt. It says, give thanks, happy harvest, gather together, blessing, all are welcome Thanksgiving. An nou bay remèsiman, bon rekòlt, reyini ansanm, benediksyon, tout moun byenveni, Thanksgiving. Ok? Epi la m gen Sòm 46, vèsè 10. Rete an silans, epi konnen ke Bondye se Bondye. Nou pral moutre w yon lòt area. Sa se ti dekò mwen. Wè sa? Se ti dekò mwen. Sa di bless this home. Welcome friends. Beni mezon an. Se sa nou bezwen. Beni mezon an. Ok, nou prale toujou. Ok, nou renmen plant yo. So m ka moutre nou plant lan pandan m prale toujou. Epi m fè ti dekò sa. Sa se yon bagay m te dekore ti pumpkin oranj la avèk ki jòn nan, avèk pèsonaj yo. Epi sa di pumpkin spice everything nice. Epi nan kòp la tou ou ka wè sa, pumpkin spice life. This is pumpkin spice. M pa konnen si w renmen pumpkin spice. Pumpkin spice is so good in the coffee. Nan kafe a ou ka jwenn pumpkin spice. Mwen ba w ti limyè. So many. Sa se yon lòt ti decor nan corner a. Mwen renmen l anpil. Pandan ke m ap moutre nou ti decor a, m ap tou di nou, gen yon dam ki te gen yon, ki konn toujou dekore apatman li. Li toujou mete l nan TikTok. Epi kounye a, gen yon lòt moun ki di, oh, sanble tout bagay ou achte yo, se Dollar Tree ou achte l. Ok, so sa vle di ke dam nan ta feel enferyè paske se bagay Dollar Tree l ap itilize? Non, dam nan ba l yon bon repons, m pa ka sonje sa l te di, men sèl sa m ka di w, piga w okipe moun pou fè eksè, ok? Pa okipe moun pou fè eksè. Depi w renmen yon bagay, ou achte l, ou pa bezwen konnen ke li pa chè, li twò chè, chak moun konn mezi pòch yo. Ou konn mezi pòch ou, mwen konn mezi pòch mwen. Si pòch mwen pa ka rive pi lwen ke Dollar Tree, m p ap kite yon moun fòse m pou m al nan Dollar Tree, pou m al nan lòt store, jis paske moun nan di sa. Epi m renmen sa m renmen. E se la ki vini kontantman. Depi w kontan avèk sa w genyen, ou p ap bezwen gen pwoblèm. So men kounye a sou tab la, nou pral bwè apple cider a, epi mon flè oranj. Epi la, yo ba nou kijan pou nou fè apple cider. Si w ta renmen fè apple cider, w ap bezwen 10 oubyen 12 pòm, ok, oubyen ou ka itilize apple cider sa m genyen an pou ka fè l pi bon. Epi ou bezwen yon ti spoon of allspice, ou bezwen kanèl, ou bezwen clove, clove se jiwòf, ou bezwen miskad, ou bezwen sik wouj, ou bezwen zoranj. Epi nan yon gwo bonm, w ap mete tout bagay ansanm, epi w ap mix li, epi w ap melanje l, epi ou ka mete l nan gode w. Se sa mwen tou met, sa se yon dekò m te fè avèk pèsonaj yo, nou ka wè sa. I love you all. Epi sa se apple cider again. So men corner sa, so men corner sa la tou. Se konsa nou fè tout apatman, ok? Epi gen yon mayo m toujou mete, epi m ap fè nou konn sa. Fè sa ke w renmen fè. Pa okipe moun, pa okipe moun depi w sa w ap fè a, pa fè moun fache, pa, li mèt fè moun fache, men depi sa w fè a p ap hurt moun, fè sa w renmen fè, ok? Jiskaske ou fè tout sa w renmen fè, epi nou konnen m renmen plant mwen yo. Plant yo ap fleri, Yo te rive yon tan, yo pa t bon menm. Men semèn sa m wè yo oke, men sa m fenk achte l se bazilik li ap mouri. Epi m gen pèsi tou, pèsi a ap mouri. Men apre sa nou kite rès la. Kounye a nou pral bwè apple cider, nou pral pale. Ok guys, so se la. M pa konn si m ap mete lòt clip, si m te met lòt clip oubyen nan fen an m ap mete lòt clip pou nou. Makel avèk manman li, yo te ale nan farms. Epi yo te enjoy yo, so an nou wè men apple cider a, li soti nan farm nan, Melwick Farm, Town Farm nan Oldwick, New Jersey. Se la l soti, nou pral bwè on ti apple cider, ok? Ok, nou pral bwè on ti apple cider. Epi nou pa enkyete de sa moun panse, ok? An nou wè kòp mwen an. Li ekri Harvest Give Thanks and Harvest Leaves, Apples, Autumn Leaves, and being thankful. Being thankful. An nou mete yon ti bagay. Ok. Epi nou gen chalimo a ki koulè oranj tou. An nou fè yon ti thumbnail. Yeah. M espere ou te enjoy videyo sa. Yeah, paske li trè senp. Ok? Ebyen dakò, n ap wè nan yon lòt videyo. Mwen renmen nou anpil. Bondye beni nou. Bye bye!